Mwen gen yon viza pou m vizite Pewou. Ak viza sa a, m ale Pewou plizyè fwa deja. Gen anpil moun ki ekri m, gen anpil moun ki kite kòmantè pou di mwen, Alexandre, lè w t al nan entèvyou pou viza Pewou sa a, se ki kesyon yo te poze w? Ebyen, jodi a la, m ap fè videyo sa a pou m kapab di nou ki kesyon yo te poze m lè m t al nan entèvyou pou viza Pewou sa a. Bonswa tout moun, mwen se Alexandre Diné, mwen di nou byenvni pou yon lòt videyo. Lè w fin gade ti videyo sa a, si ou vle ankouraje m, m ap mande w pou ede m pataje l, konsa yon lòt moun a gen chans wè enfòmasyon an. Bon, ann ale nan videyo nou pou jodi a. Se ki kesyon yo te poze m lè m t al nan entèvyou pou viza Pewou sa a? Rapidman, m ap di nou, lè m rive nan konsila a, mwen bay konsil ki t ap fè entèvyou avè m nan paspò m. Mwen rive epi mwen lonje l paspò m. Lè l fin pran paspò a, premye bagay li di mwen, li mande m kòman m rele e li mande m ki ane m fèt. Rapidman, mwen di l kòman m rele e mwen di l ki ane m fèt. E menm di l men ki kote m fèt. Bon, mwen panse l poze m kesyon sa a pou l kapab asire l ke paspò ke m ba li a se pou mwen. Nan entèvyou a, li mande m ki kote m pral vizite Pewou. Li mande m kisa m pral vizite Pewou. Mwen ba li yon lis, mwen di l kisa m pral vizite. Li mande m konbyen jou m ap fè. Mwen reponn li, mwen di l konbyen jou m ap fè. A mon grand étonnement, li mande mwen poukisa se Pewou m chwazi. Poukisa se Pewou m chwazi al vizite? Mwen eksplike li, mwen di l poukisa se Pewou m chwazi. Li mande mwen èske m ap fè vwayaj la pou kò m. Li mande m èske m ap gen yon lòt moun ki akonpanye m nan vwayaj la. Mwen eksplike l, mwen di l wi, m ap gen yon lòt moun ki akonpanye m paske m pa prale pou kò m. Aprè, li mande mwen èske m konn vwayaje deja. Mwen reponn li wi, mwen ba li yon lis de peyi ke m vizite deja. Aprè, mwen wè l gade tout dokiman ke m te pote yo. Mwen wè l gade relve bankè ke m te pote a, epi l pran atestasyon bankè a, mwen wè l soulinye balans lan. Li soulinye balans ke m te genyen an. Aprè, li di mwen, felisitasyon, viza m nan apwouve. Epi, menm moman an, mwen bliye ba li foto yo. Epi li mande m foto yo. Paske foto yo, m te mete yo nan pòch mwen, mwen bliye ba l foto yo, epi l mande m yo. Epi, mwen pran foto yo, mwen ba li, epi se te sa. Epi aprè l di m, lè paspò a prè, y ap rele m pou m kapab al chèche l. Se te konsa entèvyou a te pase lè m t ale nan konsila pou m t al mande yon viza touris pou m al vizite Pewou. Anpil moun te mande m videyo sa a, ebyen, finalman, nou genyen videyo a. Lè w fin gade ti videyo a, rann mwen sèvis la, mwen mande nou sa ankò, ede m pataje li, epi si w poko abòne, pa bliye abòne pou w kapab ankouraje m. Si w genyen lòt kesyon, ou kapab kite yon kòmantè, poze kesyon yo, m ap trè kontan reponn ou. Nou konn non an deja, se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.